Direktè jeneral AI Polis lan, n ap pale de Léon Charles, li pote kèk detay sou vag arestasyon nou konnen ki tanmen la depi kèk jou aprè zak asasinay ki fèt sou prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Daprè DG AI Polis lan, aprè odisyon divès moun yo ta arete nan kad zafè sa, oudimwens ki ta enplike nan zak asasinay ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse, enben, otorite yo konstate prezidan repiblik lan, oudimwens ansyen prezidan repiblik lan, li viktim de yon vas konplo ki enplike divès moun, oudimwens divès sektè, swa nan sosyete an, oudimwens aletranje. Donk nan sans sa, DG AI Polis lan fè konnen lapolis ap kontinye travay pou chèche mennen vini bay lajistis tout moun ki ta enplike de prè ou de lwen nan zak asasinay ki fèt sou prezidan repiblik lan, n ap pale de Jovenel Moïse. Epi lòt pwen nan aktyalite an, aprè plizyè odisyon l pase nan enspeksyon jeneral polis lan, nou vle pale de Dimitri Hérard, ansyen chèf USGPN. Donk la, li twouve l nan izolman kote 3 lòt responsab akonpanye avè l twouve yo nan izolman, men tou gen divès lòt ajan ki te responsab sekirite prezidansyèl lan, yo menm tou ki nan izolman nan kad ankèt k ap mennen sou zak asasinay ki fèt sou prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Epi lòt pwen nou gen pou n wè, ansyen prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, li fè pati la de yon lis katriyèm prezidan ki asasinen sou pouvwa a depi aprè pwoklamasyon endepandans peyi Dayiti premye janvye 1804. Donk ansyen prezidan an li menm, menm jan avèk papa nasyon an, li viktim de yon konplo, yon ti gwoup moun, oudimwens menm jan lòt lan te ka rele l, li viktim konplo yon ti minorite zwit nan peyi an, kote sèl priyorite yo se defann enterè yon ti gwoup o detriman de enterè grand majorite an. Donk la a nou pral fè yon tou dorizon sou evènman trajik sa yo ki fè pati de istwa nou kòm pèp. Donk se pwen sa yo nou pral devlope pou ou, n ap pran yon kout poz, rete la pa debranche, n ap retounen nan yon bat je. Gwo salitasyon a nou tout, medam e mesye, se yon plezi pou nou pou nou antre lakay ou pou nou pote edisyon enfòmasyon sa pou ou. Donk deja n ap di w mèsi paske w fè chwa de nou pou enfòme w e n ap di w byenvini si w apèn konekte n. Non pa m se Wilson Octavius e platfòm ou sou li an se TAC Info Plus ki vle di tout Ayisyen konekte. Men tou nou konnen nou toujou fè nou le devwa pou nou pote yon pwovèb pou ou. E pwovèb nou pou jodi an, tande byen, lè bab kamarad ou pran dife, mete pa w alatranp. N ap reprann pou ou, Lè bab kamarad ou pran dife, mete pa w alatranp. Epi rapidman n ap antre nan devlopman enfòmasyon yo, gen direktè AI polis lan, n ap pale de Léon Charles li menm ki pote kèk detay sou vag arestasyon nou konnen k ap fèt nan peyi an la depi aprè asasinay prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Donk daprè DG AI polis lan, aprè odisyon yo fè sou yon seri de moun ki ta enplike nan zak asasinay kont ansyen prezidan Jovenel Moïse, enben otorite yo konstate ke prezidan an li viktim de yon konplo ki enplike de moun de sektè tan nan sosyete an oudimwens aletranje. Donk nan sans sa a, DG AI polis lan, Léon Charles fè konnen lapolis avèk lajistis ap kontinye bouske tout moun ki ta enplike de prè ou de lwen nan asasinay ki fèt sou prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Se si byen vrè nou wè enfòmasyon yo relate prèske chak jou la, gen de moun k ap site nan atak ki fèt kont prezidan repiblik lan, gen de non tou k ap vini kòm kwa yo menm yo ta patisipe swa de prè ou de lwen nan zak ki fèt sou prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, e nou konnen tou aletranje gen anpil demach, gen anpil manèv k ap fèt la pou pèmèt yo idantifye moun ki ta patisipe nan zak asasinay ki fèt sou prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Epi lòt pwen nan aktyalite an, aprè plizyè odisyon li pase nan enspeksyon jeneral polis lan, eben Dimitri Herard, ansyen chèf USGPN nan, li twouve l nan izolman nan IGPNH, li menm avèk 3 lòt responsab ki te sanse an chaj de sekirite prezidan repiblik lan, genyen Civil Jean Aguel li menm ki se te kòdonatè sekirite prezidan, li twouve l nan izolman tou, genyen ansyen chèf USP ak Katim nan, donk 2 lòt sitwayen sa yo, fè total yo 4 la, 4 responsab ki twouve yo nan izolman nan enspeksyon jeneral polis lan, men tou gen 24 lòt ajan ki yo menm te sanse detache lakay prezidan an ki pou te asire sekirite l. Yo menm tou gen 2 mezi konsèvatwa ki pran kont yo nan kad ankèt k ap mennen pou detèmine koupab zak asasinay, oudimwens otè ak ko-otè zak asasinay ki fèt sou prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Men se pa sèlman otorite polisyè ki nan kolimatè lajistis avèk lapolis, genyen tou de moun ki fè pati de klas posedant lan, de sektè òganize nan peyi an, espesyalman sektè relijye an. Donk, tout sektè sa yo yo menm gen de moun ki fè objè de rechèch nan kad demach k ap fèt pou bay jistis ak prezidan repiblik lan oudimwens pou pote limyè sou sa ki ta rive lakay prezidan 7 jiyè pase an kote nou konnen gen yon kòmando ame jiskodan ki te antre kay prezidan an, ki te tiye prezidan an e yo te sòti avèk anpil fasilite lakay prezidan an te pran lari e jiskaske yo t al refijye yo nan zòn e tou prè kay prezidan an nan anviwon Petyonvil lan kote lapolis li menm te vin genyen de enfòmasyon kote mèsenè sa yo ta abrite yo e gen de operasyon lapolis sa mennen nou konnen e jan enfòmasyon yo di lan gen ladan yo ki te mouri, gen 3 kolonbyen ki te mouri e gen anviwon 19 lòt moun e pami yo 2 kolonbyen, 2 ayisyen ameriken donk yo nan men lapolis ap reponn kesyon lajistis. Ajoute a sa gen 2 otorite polisyè yo menm la ki plase an izolman nan lide pou kapab di sa yo konnen sou zak asasinay ki fèt sou prezidan repiblik lan Jovenel Moïse men tou pou eksplike rezon ki fè yo pat aji oudimwens yo pat pote pwoteksyon avèk prezidan an, ensi ke responsab sekirite prezidansyèl lan yo menm tou ki anba kòd. Men nou konnen tou genyen 2 antite entènasyonal pami yo DEA ki prezan sou teritwa lan la, donk nan lide pou pote soutyen l avèk lapolis pou kapab mete yon bout nan ankèt k ap mennen sou asasinay prezidan repiblik lan Jovenel Moïse. Epi lòt pwen nou pral devlope, nou pral fè yon leson distwa sou zak asasinay ki rive sou prezidan repiblik lan Jovenel Moïse kote ansyen prezidan an li fè pati yon lis la katriyèm prezidan ki asasinen sou pouvwa a depi aprè pwoklamasyon endepandans peyi Dayiti nan dat premye janvye 1804. Donk ansyen prezidan an, n ap pale de Jovenel Moïse menm jan avèk papa nasyon an, li viktim de konplo yon ti gwoup ou di mwens jan lòt dirijan an, ansyen prezidan an te ka di l, li viktim konplo yon ti minorite tou zwit nan peyi an kote Sèl priyorite yo se defann enterè ti gwoup yo o detriman de enterè grand majorite an. Donk se tou dorizon sa a nou pral fè otou de paj distwa ou di mwens de evenman trajik sa yo ki fè pati de istwa nou kòm pèp. Donk rapidman nou konnen aprè batay ki te opoze Lespay avèk Lafrans sou bout tè sa ki te rele Ispanyola pou yo te separe tè a. Donk nou konnen Lespay li te pran 2 tyè sou teritwa e Lafrans li menm li te pran on tyè. Donk kote Ayiti ye prezantman an se li menm ki te pou Lafrans, men nou konnen Lafrans li menm, se an Lafrik yo t al chèche de Afriken pou vin travay sou tè an, e yo fè anviwon 300 zan nan lesklavaj, men nou konnen, aprè 300 zan desklavaj, gen yon batay ki te vin mennen pou lendepandans, e te gen anpil moun, nou konnen jan istwa di nou an, gen anpil jenero, gen anpil esklav ki te patisipe nan batay sa. Bon, nou pa pral antre nan detay kòman batay yo te fèt, e ki te kòmanse avèk mawonaj, sa se te yon fòm de konba kont lesklavaj, ou te vin jwenn Toussaint Louverture, Dessalines, Pétion, an di tout jenero yo ki yo menm te antann yo pou yo te fòme sa yo rele lame endijèn e ki ta pral kanpe anfas lopresyon dè kolon, lopresyon de fransè yo ki an di te fè 300 zan ap oprime pèp nwa ki te sou bout tè sa a. Donk, aprè batay ki te mennen pandan plizyè ane, nou konnen premye janvye 1804, li ta pral pwoklame endepandans Dayiti e ke se Jean Jacques Dessalines, youn nan responsab lame endijèn, pou n pa di chèf lame endijèn nan, li menm ki ta pral pran rèy peyi an kòm prezidan de la Repiblik. Men nou konnen 2 zan pli ta, yo ta pral asasinen papa nasyon an, n ap pale de Jean Jacques Dessalines, e la petite histoire revele ke se ta kay youn nan jenero yo, n ap pale de Pétion, ke Dessalines li ta mouri, byen ke menm si listwa konvansyonèl di se a Pon Wouj, yo te fiziye Jean Jacques Dessalines, men la petite histoire, ou di mwens, listwa ki pa ofisyèl fè konnen se te kay Pétion, Dessalines te mouri. Donk la, nou pati pou premye prezidan, ou di mwens premye chèf deta ki mouri sou pouvwa nan peyi Dayiti. Donk Dessalines li menm se te premye prezidan peyi an. Donk nou te touye l, nou menm Ayisyen, nou te konplote, nou touye l. E depi lò, se pa sèlman Dessalines ki pral mouri kòm prezidan sou pouvwa a. Donk la, touswit aprè lanmò Jean Jacques Dessalines, nou te vin jwenn peyi an ki ta pral divize an 2. Ou jwenn Henri Christophe li menm li te pran le Nò pou li, kote li te fòme le Royaume du Nord. E Pétion, li te li menm pran pati lwès lan avèk sid lan ki li menm se te prezidan zòn lwès avèk sid, byen ke Rigaud li menm li te fè yon tantativ pou l te dirije sid lan, men se Pétion li menm ki te sanse responsab lwès avèk sid, donk la peyi an li te vin divize an 2 aprè lanmò papa nasyon an Jean Jacques Dessalines. Men kriz politik yo de tou jan, kriz sosyetal, ta pral kontinye nan peyi an ki te vin lage peyi an nan yon vas ensètitid sur le plan enstitisyonèl, donk ou wè o fil du tan ta pral gen dot evenman similè ki ta pral rive kòm asasina prezidan. Ou vin jwenn byen ke se pa sou pouvwa li menm li te asasine, n ap pale de Sylvain Salnave ki te prezidan peyi Dayiti. Donk an 1870, Sylvain Salnave li menm, li te asasine e listwa rapòte Sylvain Salnave li te yon prezidan popilè, an di se te yon popilis li te ye, ki nòmalman nan politik li t ap mennen, t ap konbat sa yo rele la boujwazi ayisyèn. Donk la li menm se te yon prezidan ki te anti-boujwa e ou wè nan anpil desizyon li te pran, se te de desizyon ki te kont enterè boujwa men plito nan enterè grann majorite an. E youn nan egzanp nou ka pran se te la création de magasin de l'Etat, se te Sylvain Salnave li menm ki te pran inisyativ pou kreye magazen de leta, e donk ou wè, opozan ki te anfas Sylvain Salnave yo, yo menm, yo te rive pran pouvwa a, e Sylvain Salnave li menm bon pye l te sove l kote li te gentan chape poul li an Repiblik Dominikèn, men malerezman, Repiblik Dominikèn te voye l retounen sou demand moun ki te vin ranplase Sylvain Salnave la, e ke yo te tiye l, ann di yo te kondane l a mò, donk nou menm Ayisyen ankò nou te tiye Sylvain Salnave, donk se pa sou pouvwa li te mouri, men se Ayisyen ankò ki te konplote e pou yo te tiye ansyen prezidan an, Sylvain Salnave. Men sa pa t rete la, kriz yo te kontinye nan peyi an. Donk la nou gentan pati pou 2 prezidan, yon prezidan an fonksyon ki mouri, n ap pale de Jean Jacques Dessalines, men tou Sylvain Salnave li menm ki te gentan chape poul li, men de tout fason yo te tiye l. Men kriz sosyetal ki te genyen nan peyi an pa t kanpe la, ou ta pral vin jwenn lòt prezidan ki mouri, pa egzanp, Cincinnatus Leconte li menm an 1912, kote yo te eksploze Palè Nasyonal avèk li. Donk la, aprè zak asasinay ki te fèt sou prezidan Cincinnatus Leconte, donk ou wè peyi an, li te toujou nan yon sèk denstabilite, ou wè se prezidan sou prezidan ki t ap plede siksede youn aprè lòt, e se pa konstitisyon ki te mete yo, oudimwen se pa eleksyon ki te mete yo, men se kriz lan ki t ap kreye e tout siksesyon de prezidan sa yo, jiskaske nou te vin tonbe nan Vilbrun Guillaume Sam li menm ki se pitit Tirésias Simon Sam ki te prezidan tou. Donk Vilbrun Guillaume Sam li menm nan prezidans li an, li te trè dekriye. Donk la klas politik lan, oudimwens opozan a prezidan Vilbrun Guillaume Sam yo, youn nan prensipal opozan se te Rosalvo Bobo yo menm, e tout demach yo t ap mennen se te pou yo te jwenn fen prezidan Vilbrun Guillaume Sam, enben, ou kapab wè, nan dat 27 jiyè 1915, Vilbrun Guillaume Sam kòm prezidan li menm, li ta pral sibi yon atak nan Palè Nasyonal. Bon, bon pye l te gentan mennen l anndan delegasyon fransèz, n ap pale lè sa de anbasad Lafrans. Donk, popilasyon akonpanye de lidè politik yo te antre anndan anbasad la, sètadi yo vyole tout konvansyon, tout lwa nan sa ki gen pou wè avèk diplomasi, yo antre anndan anbasad la, yo pran prezidan an, yo tiye l anndan anbasad la, de evenman trajik, de evenman malere ki fè pati de istwa nou kòm pèp. Donk apati de evenman sa yo, peyi an ta pral sibi lokipasyon amerikèn. Donk ou wè le 28 jiyè 1915, lame amerikèn te debake nan peyi an e yo fè 19 an y ap okipe nou, sètadi 1915, 1934, donk 19 an dokipasyon akoz de enkoyerans nou, akoz de enkapasite nou pou nou chita ansanm, pou nou diskite, pou nou jwenn solisyon a pwoblèm nou, pou nou jwenn fòmil ki kapab rezoud pwoblèm nou pou kont nou. Donk, nou wè la peyi an li ta pral sibi premyè okipasyon amerikèn. Men sa pa t rete la, ou wè peyi an li te kontinye avèk nan enstabilite e jiska dat nou wè kote n rive jodi an la, se enstabilite politik, enstabilite ki gen sou tout fòm nan peyi an ki lakòz prezidan repiblik lan oubyen ansyen prezidan Jovenel Moïse li menm li asasinen sou pouvwa. Donk la ou wè listwa se yon pèpetyèl rekòmansman e ou wè menm gen yon otè ki di yon pèp san listwa se yon pèp san memwa. Donk la se ann di kantite prezidan ki mouri sou pouvwa oudimwens yo asasine, ann di se anviwon 5 prezidan, men gen youn ladan yo ki pa mouri sou pouvwa, li menm li te gentan chape po li menm travèse fwontyè vwazen an pou l al refijye l men yo te voye l retounen. Se prezidan Sylvain Salnave li menm yo te asasine kote yo te pran yon santans, yo te ba l pèn de mò paske li t ap mennen yon batay pou popilasyon oudimwens majorite peyi an ki te kont laboujwazi, donk yo menm yo te konplote jiskaske yo te tiye l. Donk se menm evenman yo ki repwodui jiska sou prezidan Jovenel Moïse li menm ki malerezman pèdi lavi l sou pouvwa. Donk la nòmalman w ap wè popilasyon an li menm w ap jwenn gon ensten de wont, on ensten de regrè, de melankoli ki ap anvayi l e dayè ou wè yo eksprime l. Donk la w ap wè aprè sa k rive nan peyi Dayiti gon seri de peyi ki gen de desizyon yo pran, pami yo w ap jwenn Lèzetazini ki pran desizyon pou kanpe viza yo te konn bay an Ayiti jiska nouvèl òd, gen dot peyi ki pran inisyativ lan, gen la Repiblik Dominikèn yo menm ki fèmen fwontyè yo. Donk se ansanm de desizyon peyi sa yo ap pran pou yo moutre Ayisyen men ki sa w komèt la kòm pèp o zye di mond antye, men kòman w tiye prezidan w, men kòman lemond wè w aprè zak. krapile sa ki fèt nan peyi w kote se menm Ayisyen ankò ki konplote avèk de etranje pou asasinen prezidan peyi w. Donk la menm si yon moun ou te patisipe nan asasine prezidan repiblik la Jovenel Moïse, men kèlke pa imaj ki pwojte sou Ayiti an, li ap afekte w o premye degre paske sa k pase an la, se yon wont li ye pou tout Ayisyen, kit li an Ayiti, kit li aletranje. Donk nou pa vle pale twòp, n ap kanpe la pou jodi an, men nou te vle pote ti detay sa yo pou ou sou paj distwa sa ki parèt yon paj istwa ki sonb nan peyi an kote a plizyè repriz nou asasine prezidan nou. Donk n ap kanpe la pou jodi an, n ap di w mèsi paske w te pran tan w pou tande nou. Deja n ap di w pataje videyo nou yo konsa plis moun ap gen posiblite pou konnen sa k ap pase nan peyi an. Men tou peze bouton notifikasyon pou pa rate ankenn nan videyo nou yo. Epi like lan pa neglije ban nou l konsa w ap ankouraje nou nan travay n ap fè a. Donk yon lòt fwa n ap di w mèsi anpil e n ap di w a trè byento pou yon lòt edisyon enfòmasyon. Tchaw!